sa k fè yo te di w lage nan kole piston. Yo te di w nan kwaze epe, e pa manti vre. E pa manti. Ala tenten mesye. Antouka, ban m fèmen live la tande. M fon fèmen live la. Kòm m tande Carel di, li pral ban m repons. M ap tann repons lan pou m ka ba l repons mwen menm. M ap tann repons la pou m ka ba l repons. M fon fèmen live la, m ap fon depoze live sa la. M p ap delete li non, m ap kite l la. M ap poste l, m ap kite l la. W a pran pati ou renmen ladann nan, voye l ba li. E m ap di sa ankò, ou se on fake, ou se on kokorat, ou se on nèg ki san tanperaman, ou pa gen nen nan figi w. E rezon k fè m di w m di sa, paske w t ap eseye try, ou t ap eseye diss nèg rap kreyòl yo, di yo pa ka prepare yon show. Inèdtan oubyen dezèdtan. E sa w te di. Kounye a, kòm ou menm, ou wè Djakout te di y ap met kat telefòn pou moun. Ou t al dèyè yo met kat pou ou. Ou te dèyè pou yo met kat pou ou. Ou te wè yo met bagay Cash App. Ou panse ou pral bon. Ou kouri, ou fè yon fo mouvman. Pwoblèm, podyab Oky James, ki chite, ki kite legliz, k al nan djakout, yon djaz. Pouchon Duverier fin granmoun, djèd nan tèt li wa di e bab mayi, Didi Santana ap douko. Wòl Sene menm sanble yon chovsouri. M pa gen pwoblèm avè yo. M bay yon deskripsyon. Wòl Sene tankou yon chovsouri gripe ki gen koklich. Kounye a ou panse w ap vin bagay moun. Monchè Carel ap gate tande. Nèg yo montre w, nèg yo montre w yo ka fè l. Men rap kreyòl la. An vlèk nan dan w. Yo montre w yo fè l. E yo montre w yo bat yon rekò. Menm fo paj Facebook ou envante pou fè moun swiv. Tèlman w live tout kote. A tout sa, M ap gade, m ap gade nan paj Facebook Guy Wewe a. Bagay sa a 200 000 konbyen views prale. M ap gade nan YouTube. Bagay sa a tèt chaje. Gon rekò 50 000 views ki bat. Rekò. Rekò. Carel panse l gen tout moun dèyè l. Tan w fin pase, brother. Al pipi, chache yon kote w grate mèt la. Kòm ou di, kòm ou di. Kòm ou di, kòm ou di, ou pral reponn mwen, mwen menm tou, m ap tann ou pou m ka ba w repons pa w la baz. Tande? M ap tann ou pou m ba w repons pa w. So, m ap kite live sa la, M ap poste l, m ap fè yon kite l la pou l relax kò l. Aprè sa, lè w bay repons la pou m ka ba w frap pa w la. Paske m konnen anpil bagay de ou.